Larisi, rejyon Kaluga, vilaj Trubetskoy. Legliz Nativite a ak yongo kay won klòch. Sa se yon eskalye pou monte nan klòch la. Mat eskalye yo an bwa ak nouvo. Achitèk la pa fè yon eskalye brik. Epi yo tache eskalye an bwa sa a tout kote yo te kapab, lè ta konvenyan. Sitou sa yo fèt pou fiksasyon travès etaj. Lè sa a wotè nivo a ba, jis yon mèt ak yon mwatye. Nik la pou gwo bout bwa a ta dwe plat ak rektangilè. Modèn gwo bout bwa ak eskalye. Li trè konvenyan pou rann nan isit la. Kab monte eskalye sa yo se yèl ak kaskad akwobatik. Li pa sanble yon ni pre ki fèt pou yon gwo bout bwa bwa. Bo sa se tou iregilye nan fòm. Tanbou bòl tanp lan. Eskalye ak tabliye fèt ak ankadreman te fè dènyèman. Anwo a se rè yon ansyen eskalye. Li ka wè ke ni yo pou travès yo se fon ak kotchi. Li enposib mete yon gwo bout bwa seri etaj epe nan tankou yon ni. Sepandan, tou yo pou balistrad yo fèt kòrèkteman. Tou a se li ak gwo tou san fòm. Isit la se yon gwo bout bwa rektangilè ki byen mete. Men sa yo se tou pou atache balistrad, oswa pou paktèch ki kouvri ouvèti klòch la. Nan tèt yo se rès yo nan yon ansyen eskalye an bwa. Mwatye moso bwa pouri. Eskalye a te fèt sou perimèt enteryè klòch la. Tou pou travè yo frap soti nan miray la. Tou kotchi ak bo dente. Te gen yon ti moso brik ki rete sou kwen an. Ansyen eskalye an bwa. Li ka wè ke li te tache pita. Etranj tou pou yon gwo bout bwa etaj. Pa aliman orizontal ak tou a sou lòt bò vout la. Achitèk la bati yon gwo kay won klòch ki fèt ak brik. Men li pa fè plafon an ak eskalye tèt la. Yo rete tou sa pou tache echafodaj. Pa te gen okenn eskalye nan tout klòch la.